Subscribe to my channel please guys. Monchè, se TikTok sa menm ye, genlè moun nan pa sou li. Waw, on pakèt bèl moun ki sou la. Monchè, TikTok se kote pou pase tout plezi w wi. Monchè. Oh, wi. Ki moun? Vwazin wi vwazin, kote w ye la? Oh, vwazin! Oh, ou la, mesye! Bonjou vwazin! Kòman w ye vwazin? Oh, m la, ou konnen depi aprè m ba w, sa k pase? M la wi vwazin. Oh. Bon, on kote m vin la, on pwoblèm m gen la wi vwazin. Men sa k genyen menm vwazin? Depi avan yè machin mwen an pann, m te bezwen, kòm m wè madanm ou pati la, m t ap mande w si w ka pote m machin nan m prese lave rad mwen an vwazin. Men lè w di machin, machin a lave a? Wi. Men vwazin, m pa konnen kilè madanm mwen ap vini non. Enben sa w ap fè vwazin? Li p ap gentan vini vwazin. M ap gade, m ap kouri al chache lenj yo. Rad yo pa sal anpil vwazin. Yo pa sal anpil vwazin. Enben pa gen pwoblèm. Enben ale non vwazin. Pa rete non, m ap tann ou kounya. M ap kouri al chache. Enben oke vwazin. Oke vwazin. Vwazin nan bon bagay. Aprè yo tou. Men la madanm mwen. Oh! Machin a lave sa tèlman lou. Ouh! Machin a lave a. Se gon dan fè mal depi avan yè. Se m pa gen dwa bay vwazin nan lave nan machin sa la non. Si madanm mwen vin wè m la bon. Ban m pot machin nan bay vwazin nan. Wi. Fò m pote machin nan bay vwazin nan. Vwazin nan pa ka bay machin nan on dan fè mal konsa. Vwazin, kote m prale? Depi avan yè, gade, wè depi lè w fin lave grenn kilòt la, wè. An sa vle di ou gen tout vye kilòt sa yo lakay ou pa janm sonje si w gen yon kilòt ki ou pa jwenn. Depi avan yè, wè ou fin lave rad ou anndan machin nan, machin nan gen on dan fè mal lakay la. Men madanm mwen pa ka dòmi non vwazin. M ret tann li pati, li vin jwenn ou la wè. Vwazin, gade, bat pou wè si w ka dekole grenn kilòt ou anndan vwazin nan, retire dan fè mal la nan djòl machin nan pou mwen, pou m pote l ale. E ou menm ou te lave ladann vwazin? M te lave ladann. Wi ou menm ki te lave ladann. Gade, wè dan fè mal sa? M pa konn kote w bay avèk kilòt sa. Ou mal pou ou, fò w gade pou wè se pa sak zòrye w k santi anndan kay ou a. Koube pou mwen. Sa pa mari m nan m wè laba la? Sa l ap fè la? Sa l ap fè la? Non, vwazin, se yon bagay m ap regle avè w a de vwazin. Madanm mwen pa t konnen. Cheri, sa w gen la? Ou pa gade anndan kay ou pou wè se pa sak zòrye w avèk yo avèk tout pye madanm. Men pa fè m sa vwazin. Eh vwazin pa fè sa pou kontre lespri m osi. Cheri, kote w pral la? Non cheri, ou konnen depi yè avan yè swa ou pa ka dòmi anndan kay la. Vwazin nan, gade, machin nan gon dan fè mal. Se kot doktè m pral avè l wi mari. Salopri nou an pa menm pwòp menm epi kounya n ap vin manke. Gade vwazin fout mwen, mwen rache machin nan vwazin. Ey, gade, ey, e pa sa ou bay mari m nan sou machin nan. Ey, ey, konprann nou, konprann nou, konprann nou. Ale, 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 cheri, ale lakay, ale, ah, e la pou m te konnen vwazin nan te prete machin nan. Non, pa pote vwazin nan non. Li vye ranyon sal li yo nan machin nan. Cheri, al lakay mwen, m pral kot doktè a. M pral kot doktè a a machin nan, gade.